Mwen salye nou dans le nom de Jésus. Mwen kontan avèk nou ankò aswè a. Non mwen se Pastè Paul Berthold e mwen retounen avèk etid nou ke nou pral fè jodi a nan Jenèz 23. Donk, kòm nou wè kounye a la, Kòm nou wè kounye a la nan Jenèz 23, se lè ke Abraram te rive nan Kanaan. Donk, sa n ap fè jodi a, nou pral vrèman kòmanse nan konklizyon nou. Poukisa m ap fè sa? Sa koz de anpil bagay k ap pase ann Ayiti e antanke yon pastè, e yon lidè nan kominote a, mwen vle fè yon ti alizyon a Ayiti, e ke nou menm ki konnen Labib, n ap kapab wè pli klè nan sa k ap pase la. Paske menm Bondye ke nou ap sèvi a, menm Bondye Izrayèl la, se menm Bondye sa ki Bondye Ayiti, ki Ayiti, ki bon, menm Bondye toupatou dan lemonn. Bondye pa chanje. Donk, sa ap ede nou plis, byenke nou pa pral sispann etid la pou nou kapab pale de yon lòt bagay, men w ap kapab wè klèman ke Bondye gen yon seri de prensip ke li mete. Se menm jan m ta ka di w gen prensip de, gen yon seri de lwa nan lanati, tèl ke pa egzanp la pesantè. Si tout fwa ke ou defye la pesantè, malè ap rive w. Si tout fwa ou di ou pral touye tèt ou, ou monte sou tèt yon bilding epi ou vole tèt ou, ou vòltije, menm lè ou fin vòltije a, ou di monchè m pa pe touye tèt mwen ankò, ou p ap kapab retounen paske ou deja nan wout pou tonbe deja. Se pou sa k fè ke Bondye gen yon pakèt lwa li tou nan Bib la. E lè ke ou franchi pòt la, malè ap rive w kanmenm, paske Bondye deja mete yo kòm de lwa, de prensip, ke pandan ke nou sou latè, se prensip sa yo k ap jere. Donk, an nou kòmanse nan konklizyon nou. Nan konklizyon nou, sa nou wè nan konklizyon an, se ke gen yon pwoblèm epi gen yon solisyon a pwoblèm lan. Ki pwoblèm ki genyen avèk Izrayèl, avèk pèp Bondye a? Kòm ou wè, depi nan kòmansman, depi nan Adan e Èv, Bondye te gen pwoblèm avèk lòm ki pa te koute li, an palan d'Adan, epi depi lè sa a, Bondye sanse nan yon sistèm, ou dimwen nan yon plan, Bondye te deja mete yon plan de restorasyon, kote Bondye pral sanse fè yon redanmsyon pou lòm. Donk, se nan menm prensip sa a ki genyen nan tout Bib la, se menm prensip sa a ki genyen avèk Izrayèl, avèk lemonn antye, avèk moun ki poko te konn Bondye yo, lè payen ke nou rele yo nan Labib. Donk, ki vle di nou wè la a ke nan epòk Izrayèl, Bondye te gen yon seri de pwoblèm avèk Izrayèl pandan ke Bondye ap eseye fè restorasyon, men mesye yo pa t ap ale selon prensip Bondye. Nou fèk sot pale de pezantè. Si w defye pezantè, ou tou konnen ke ou pral, ou gen yon pwoblèm, ou gen yon bagay ke w ap sibi. Paske se prensip la ke w defye. Se menm jan tou Bondye gen yon seri de bagay li mete nan la, an aksyon pou Izrayèl. Lè Izrayèl pa fè yo, imedyatman yo gen konsekans. Donk, ki vle di se chwa Izrayèl ki mennen de konsekans. Sa k fè mwen kòmanse avèk pwoblèm, avèk solisyon pwoblèm sa a, se ke nou wè sa k ap pase Ayiti, e sa ta fè m mal anpil si m pa kapab fè alizyon a sa k ap pase yo, paske sa fè tout Ayisyen mal. E nou wè ki pwoblèm, e menm pwoblèm Izrayèl te genyen an, se menm pwoblèm Ayiti te genyen. Ki pwoblèm ki te genyen? Bondye gen yon seri de bagay lè w fè yo, gen de lè li an dwa pa antre an jijman menm lè. Se selon gravite bagay yo. Se menm jan m ta ka di w, lè w gade nan Ansyen Testaman sitou, ou wè Te gen yon epòk lè gen yon seri de bagay ke w fè, e menm lè Bondye antre an jijman, men gen yon seri de bagay kòmsi li pran yon ti pasyans. Gen twa bagay ke Bondye vrèman pa renmen, e twa bagay sa yo Izrayèl te fè toulè twa, se sa ki te mennen jijman sou Izrayèl. Bondye nan amou li, menm lè l ap pini, li toujou fè yon wout, li toujou fè yon chemen pou l kapab restore w. Gen twa bagay Izrayèl t ap fè, e se twa bagay sa yo ke nou wè anpil Ayiti. Lè nou vin konprann bagay yo, n ap wè sa ki fè gen yon seri de pwoblèm k ap pase Ayiti, amwen ke peyi a, amwen ke leaders yo sitou vin pran konsyans. Lè m di leaders yo, m kòmanse avèk les pasteurs d'abord. Paske anpil moun pa konprann sa, e lidè nan monn fizik la, yo pi ba pase lidè espirityèl yo. Se yon prensip ki toujou la nan tout Bib la, men li te pli aksantye nan Ansyen Testaman. Poukisa l te pli aksantye nan Lansyen Testaman? Ou kapab wè ke Bondye pa t pèmèt menm wa Sayil pou l al nan fè sakrifis avan gè a ki te genyen. Lè Sayil te wè Samyèl, pwofèt de Letènèl la, te an reta, li te deside kareman li pral fè sakrifis, li pral sou otèl Letènèl la. Ou wè, Samyèl te vrèman fache lè Sayil te fè sa, paske yon wa pa gen dwa fè yon seri de bagay, paske se pa li ki nan pozisyon sa. Ki vle di, pozisyon pwofèt la, pozisyon espirityèl la, pi wo. Se sa k fè ke nou vin konnen, pou moun ki abitye avèk etid, lè m ap fè etid sou Mèlkisedèk, gen moun ki di Mèlchisedèk, li menm, se li menm ki yon senbòl, yon tip de Jezi. Mèlchisedèk li menm, li sanse, e son pozisyon se Jezi sèlman k kapab genyen l, ki wa e prèt alafwa. Donk, kòm se pa sa k ap diskite kounye a la, an nou rantre pou nou wè ki pwoblèm Izrayèl te genyen e ki solisyon k te kapab vin pòte a pwoblèm sa yo. E n ap wè se menm bagay Ayiti genyen kounye a la. Premyèman, Bondye genyen twa bagay li vrèman rayi. Se lè moun ap sèvi lòt dye, dye avèk D miniskil, se lè moun ap fè enjistis e lè li anfas yon pèp rebèl. Nou pral pase rapidman sou kèk vèsè nan Labib pou w konprann sa m ap di a. Premyèman, lè w ap sèvi lòt dye, ou kapab gade nan Jeremi 7, vèsè 18. Jeremi 7, vèsè 18, m ta sijere ke w li tout chapit la, chapit 7 la, pou w wè kijan Bondye te fache, li di ke pèp la t ap pwovoke kòlè li. Paske gon seri de bagay se pwovoke w pwovoke kòlè Bondye. E kwè m si w vle, ou pa vle pwovoke kòlè Bondye. Paske si w gade nan Sòm 118, kote nan Sòm lan li di w ke otè a di ke l te an danje nan mitan mechan yo, epi li rele Bondye, Bondye te fache, Bondye t ap vin pote l sekou. Li di w lafimen t ap sòti nan nen Bondye, paske l te fache, li te irite. Labib ale pli lwen, li di w Bondye se yon Dye ki konpatisan, ki lan a la kolè, rich an bonte, men an menm tan se yon fe devoran. Donk, an nou ale rapid nan konklizyon sa a, e avan ke nou antre nan tout lòt pati yo. Nan Jeremi 7 la, ou ka gade vèsè 18, kote Bondye di ke pèp la te pwovoke l a la kolè paske yo t ap sèvi lòt dye, spesyalman la rèn di syèl. La rèn di syèl, li di konsa, li di pwofèt la, ou pa wè kijan pèp la, e timoun yo ap ranmase bwa, papa ap fè tèl bagay, epi manman an ap prepare gato pou la rèn di syèl pou yo pwovoke kòlè m. Donk ki vle di ke Bondye lè w ap sèvi lòt dye, paske nan di kòmandman an, si w gade w ap wè premye nan kòmandman yo, li di ke se mwen menm sèl w ap genyen kòm Bondye. Ou pa gen dwa gen lòt dye devan m. Sa se yonn nan bagay ki vrèman eksite kolè Bondye, Bondye vin wè nwa. Oke. Dezyèm bagay ki eksite kolè Bondye se rebelyon. Si w gade nan Jeremi 44, Jeremi 44 vèsè 14 a 20, kote pèp la, Jeremi voye, Bondye voye Jeremi devan pèp la pou l di yo sispann avèk afè rele la reine du ciel, ke nou pa gen kont tan pou nou fè, pou nou rantre nan la reine du ciel. M fè anpil etid sou sa. Si toutfwa w ta bezwen etid sou sa, ou an dwa mande pou sa e nan dwa fè yon etid sou sa. Men, kisa pèp la reponn lè Jeremi al pale avèk yo? Yo di, Jeremi, monchè, nou p ap sispann adore, nou p ap sispann brile des offrandes à la reine du ciel. Y ale pli lwen, yo di konsa ke depi nou sispann fè sa, afè nou mache mal, nou p ap sispann. Yo di Jeremi sa kategorikman. Se menm jan m ta ka di yon moun k ap sèvi dyab, lè ke dyab la wè ke w vle fè yon efò pou w al sèvi Bondye, lè sa a li fè bagay yo vin pi difisil pou ou. Sa pa vle di ke lè w ap sèvi dyab la, bagay yo ap fasil pou ou, non. W ap jwenn lajan, se vre, w ap jwenn yon seri de bagay, se vre, men pitit ou ap mouri youn aprè lòt, w ap gen tout lòt malediksyon, paske se tann l ap tann o moman opòten pou l manje yo. Men l ap pran, paske dyab la vle manje tout fanmiy ou. Donk, ki vle di ke nou wè ke Bondye rayi rebelyon. Bondye te rele Izrayèl yon pèp o kou rèd. M kwè yon lè m te esplike sa. Lontan se bourik ki te gen. Kounye a ou gen machin. Si w ap kondwi yon machin ki gen pwoblèm power steering, kote ke volan an vin rèd. Ou pa ka vire volan an, ki vle di se yon machin ou pa ka kondwi, se machin nan k ap kondwi w. Sitou si machin nan p ap deplase, volan an rèd. Men, lontan se bourik ki te genyen. Bourik la li menm, se yon kòd ou genyen pou w ap dirije li. Gen bourik, ou mèt eseye dirije li, kou l rèd, se tou dwat li va vle ale, ou mèt bat li. Egzanp ou wè avèk bourik Balaam lan. Lè Balaam t ap bat bourik la, byenke bourik la se sove l t ap sove Balaam. Donk, twazyèm bagay Bondye rayi, se enjistis. Enjistis, m konn pale de sa deja nan etid mwen yo. E m ap ba ou vèsè yo. Al gade vèsè yo, li trè trè enpòtan pou konprann Bondye li menm lè w ap fè lòt enjistis, sitou sa yo k pa kapab yo, lè se vèv, moun ki pa gen mari, lè se òfelen, moun ki pa gen manman, k pa gen papa, e w ap fè lafimen soti nan zye Bondye. Donk, ki vle di ke Bondye montre w nan Egzòd 22, vèsè 22 a 28. Ou kapab ekri li, apre sa, li yo. Egzòd 22, vèsè 22 a 28, avèk Egzòd 23, vèsè 11. Bondye montre w, li fè w konnen premyèman, pou gran don yo, moun ki gen anpil tè yo, li di lè w al rekòlte tout mango oubyen tout fwi, bagay ki tonbe atè yo, ki tonbe nan kwen jaden yo, kite yo, yo pa pou ou. Se pou malere yo, avèk etranje k nan peyi a k pa fè anyen, k pa gen anyen. L ale pli lwen, Bondye di w konsa ke chak setan ou gen pou w kite yon ane, ane sa ou pa al manyen latè. Ou viv de bagay ou gen, diri, pwa, tout bagay ke w te sere. Pandan ane sa ou kite tout plantasyon yo, se pou kòmsi m ta ka di w, peyi a repoze. Epi non sèlman sa tou, m bliye di w sa, se ke Bondye montre w lè ke sa yo k tonbe yo, sa yo k pa pou ou yo, sa rele kòman menm glane. Lè moun malere yo fin glane yo pran yo, yo pa pou ou, sa malere yo pa kapab pran yo, se pou bèt yo ye. Pa egzanp, bèt, tankou m ta ka di w, kabrit ki ap kouri nan zòn nan, pou chyen ki pa gen mèt k ap kouri nan zòn nan, ki vle di pou pa gen grangou nan peyi a. Èske nou konprann trè byen? Donk, se yonn nan rezon ki fè Bondye te voye Izrayèl, pa Izrayèl non, Izrayèl se te 10 premye tribi yo ki te ale ann esklavaj, men tribi de Jida avèk mwatye tribi de Benjamen, se pa sa k ap diskite kounye a la. Kòm ou konnen, Levit yo tout te toujou nan mitan tout tribi yo. Donk, ki vle di ke mesye yo pa te janm koute bagay sa pou yo te kite peyi a, kòman tè a yo repoze pou setyèm ane a. Bondye te di, akoz de sa, n ap fè 70 an a Babilòn. Donk, yon seri de prensip ke Bondye mete. Se sa k fè ke w wè Bondye li menm, nan epòk sa yo, se de pinisyon li te konn bay. Li bay Izrayèl ale ann esklavaj, oudimwen si li pa voye w ann esklavaj, li gaye w, li dispèse w, li kite ènmi w pran ale avèk ou, tankou 10 premye tribi yo. Kòm anpil moun, moun ki fè Labib, w ap konnen se 10 premye tribi sa yo ki te vin fè lè Samariten, ki fè ou wè Jwif te vin pa gen rapò avèk Samariten. E pa sa k n ap etidye kounye a la. Donk, ki vle di, men ki sa, men ki rezilta, sa se te pwoblèm lan. Men ki rezilta sa te pote. Apre sa, nou pral retounen lè nou fin fè etid nou pou nou vini, pou nou wè kijan nou kapab fè koreksyon. Men ki rezilta k te vini. Bondye te vin sitèlman fache. Ekri, gade nan Ezekyèl 34, du verset 16 jusqu'au verset 28. Ezekyèl 34, Bondye t ap pale avèk pastè yo. Li di jan pastè yo vin gra. E yo devlope papèl anba kou yo, lè m di w sa, se papèl etan yo vin gra. Vant yo fè w di se fanm ansent. Dèyè kou yo menm, dèyè tèt yo fè kwenn. Li di mesye sa yo, se tèt yo sèlman yo wè, epi sa w tande ke men tout brebi yo lage nan savann nan, bèt ap manje yo, tout sa, tout malè ap rive yo, epi yo menm yo woz kon tomat. Donk ki vle di Bondye li menm li di l gen pou l jwenn avèk tout bèje sa yo. E fo pastè yo ki la ki ap rich, ki brebi yo dispèse, lou ap manje yo epi yo menm se vant yo sèlman yo wè. L ale pli lwen, si w gade nan menm Ezekyèl 34 sa a, e fè yon ti desann pi ba toujou, nan vèsè 16, Nan vèsè 16 a 28, kote li di w konsa ke m pral jije avèk, nan mitan brebi yo tou m pral jije, wi, paske nan mitan brebi yo gen bouk, gen bouk, gen belye. Li di, gon seri de brebi, yo menm yo gra, yo menm li rele yo bouk. Li di yo menm yo sitèlman gra, yo anpeche lòt ti brebi yo manje. Li di sa yo fè lè sa a, lè w wè ti pi fèb yo, ki pa byen manje yo, yo vini yo pran kòn yo, yo pouse yo, yo anpeche yo manje, e yo menm lè vant yo fin plen. Li di w, ou panse lè sa a, sa ta kont pou yo vant yo plen. Li di konsa, bon lè sa a yo menm sa yo fè, zèb la yo t ap manje a, yo kraze l anba pye yo pou ti piti yo pa ka manje. Lè yo fin bwè, yo fè espre yo rantre, yo gate dlo a pou lòt yo pa ka manje. Donk, Bondye di l pral jije tou ant brebi avèk brebi yo. Nou mèt li yo, se pa pawòl pa m. Enben, se menm bagay sa k te pase ann Izrayèl ki te fè Bondye, kòlè a Bondye te vrèman fè l pa kapab kenbe ankò. Donk, se sa k fè ke Bondye te vrèman pran Izrayèl, voye Izrayèl ann esklavaj e yon seri de bagay. Men sonje, esklavaj sa a ke nou wè nan Labib la, se pa t yon esklavaj tankou dènye esklavaj nou konnen. Se te yon esklavaj ki te gen sa yo rele jibile ladan l. Se pa t yon esklavaj pou voye w mouri. Se te yon esklavaj, kòmsi m ta ka di w, apre chak 50 an, yo sonnen twonpèt, epi tout moun sanse lè sa a, tout esklav sanse lage. E si ou menm ou gen yon papa oubyen yon frè oubyen yon moun ki pre, ki rich, yo kapab peye, yo kapab sa yo rele redanmsyon, menm jan w wè nan liv de Ruth. Donk ki vle di, avan pou nou wè kijan nou kapab trete bagay sa yo, nou prale nan premye ekran an. Pou nou pase rapidman, pou nou vin ba ou kijan ke bagay sa kapab rezoud. Nou prale nan premye ekran an. Donk, kòm ou wè nan dezyèm ekran an la, ou wè yon pakèt mouton ki kanpe sou tèt yon montay ki sanse pa gen bèje. E mouton, depi yo pa gen bèje, y ap mouri kanmenm. Paske mouton se bèt ki gen, ki pi, m ta ka di, idyo. Yon sèpan, sèpan menm avan l travèse yon chemen, sèpan an gen pou vrèman fèt atansyon, paske yo p ap kenbe sèpan konsa. Paske l rize. Men mouton li menm, menm lè lou a vini, lou a kenbe l, kenbe l nan kou. Oubyen l koumanse mòde li, menm si bèje a tou pre, menm rele l p ap rele. Donk, nan premye pati etid nou, nou wè ke Bondye se yon reparatè dè brèch. E li repare tou sa yo ki gaye yo, sa yo ke bèje yo fè ke yo tonbe nan mizè, sa yo ke tout rich yo, tout gran nèg yo ap vrèman fè pase mizè, paske Bondye te di, si w gade toujou nan menm Egzòd yo, kote ke m ba ou vèsè sa yo, Bondye di ke menm malere yo ki vin prete nan men w, ou pa ta sipoze menm fè yo peye avèk enterè, paske se frè w li ye. Donk, gen lòt kote ankò ke Bondye menm montre w ke moun sa yo ki vin prete nan men w, si li ta vin plane yon manto nan men w, ou fèt pou remèt li manto a avan l al dòmi, paske si fè frèt, li p ap gen anyen pou l kouvri tèt li. Donk, apre sa, nan landemen maten, w a pran manto a pou jis lè li peye w lajan an bak. Sèke Bondye te toujou renmen lajistis. Bondye se yon Dye de jistis. Ki vle di, nou wè la a, depi nan Kanaan, lè Bondye te rele Abraram, Bondye te deja genyen yon plan de redanmsyon, yon plan, paske Bondye te deja konnen sa k pral pase. Poukisa Bondye se nan Kanaan li te voye Abraram? Piske tout moun konnen Kanaan se yon kote ki ta sipoze modi akoz de sa ki te pase avèk Noe. Ou sonje Noe te gen twa pitit, Sèm, Kam e Jafèt. E yon sèl bagay, gen anpil moun ki pa konprann, yo pa fè etid, yo pa konprann Bib la, paske yo pa fè etid, yo pa etidye, e yo pa konprann ke nòmalman, menm lè ke yon òm ta va lage yon madichon, e Bondye te deja beni toulè twa pitit sa yo deja. E Bondye di menm si yon madichon tonbe, li kapab ale jiska katriyèm jenerasyon, ki vle di jiska 400 zan. Men apre sa, Bondye ap sanse repare yo. Bondye ap repare lè brèch, ki vle di Noye pa pli gran pase Bondye. Yon lòt bagay ankò ke ou pa konprann, se ke Kanaan se te pitit Kam, se pa sa k ap etidye kounye a la. Ki vle di e pa Kam ki te modi. E menm si se ta va Kam ki te modi, Izrayèl pa te sòti nan Kam. Donk ki vle di nou wè tout bagay sa yo k ap pase a. Bondye li menm, menm si li gen yon pèp ke l chwazi, lè ou ap fè mal sa yo, twa mal sa yo nou sot ap pale w la la, Bondye li menm se ou li bay pi gwo kout fwèt. E se sa k fè ke ou wè anpil moun kounye a la, e toupatou nou tande anpil moun k ap pale, nou pa fè yo yon tò, anpil moun k ap di w ke Ayiti se nan tribi d'Izrayèl yo l sòti, e gen nan yo ki menm ale, yo pli espesifik, yo menm di w ki tribi. Donk, se pa sa n ap diskite kounye a la. Yon sèl bagay nou konnen, ke se tribi sa a ke yo fè alizyon a li a, ke yo mansyone, se yon sèl bagay ke nou konnen, Bondye se yon Dye ki jis. Bondye li menm, li pa pral detwi jis yo pou mechan yo, menm jan Abraram te di nan etid ke nou te fè. Abraram te mande li, èske w ap detwi jis yo ki nan mitan mechan yo? Donk, se sa k fè ke nou menm, kote nou ye, nou pa kanpe ni sou yon gwoup moun, men nou gade tout kreyasyon Bondye a, ke se chinwa, ke se endyen, ke se nwa, ke se blan. Depi se Bondye w ap sèvi, depi se yon òm ou ye, depi se pa dyab, depi ou pa rantre nan dyab, ou pa tounen dyab, n ap goumen pou nou ede w sove nanm ou. N ap kanpe bò kote w pou nou goumen pou w kapab sove nanm ou. Donk, ki vle di nou wè la a ke teyolojyen yo menm te deja montre w ke Kanaan, non sèlman Kanaan, se yon kote ki te gen yon malediksyon akoz de Noye, men yo di w se sa k fè ke w wè jeyan yo, se la menm teyolojyen yo di w jeyan yo t al rete tann e pèp Izrayèl, lè pèp Izrayèl te gen pou antre. Donk, se pa sou sa n ap etidye kounye a la. E ou an dwa gade, mwen gen lòt etid sou sa. Ou an dwa ale sou YouTube, ale nan chanèl mwen, epi ou an dwa gade. Si w gen kesyon, ou an dwa voye ban mwen. Donk, ki vle di ke Bondye, menm jan li te restore Kanaan, se yon fason ke Bondye, se Kanaan menm kote malediksyon an te tonbe a, se la, anpil moun pa konprann sa, Kanaan se la ke Jerizalèm ye kounye a la. Jerizalèm aktyèl. Se la ke Jezi te mache, se la ke Jezi te fè tout sa ki Jezi te gen pou l fè yo, ke mirak, tout sa l ye. Ou kapab gade pou wè, menm nan Matye 9, vèsè 36, kote Jezi t ap di ke li gade Izrayèl ki tankou yon pakèt mouton ki pa genyen, ki gaye, ki pa genyen bèje. Enben, gen anpil nan pèp Bondye yo, gen anpil toupatou, se menm jan, se menm figi sa yo prezante, se menm jan avèk Ayiti. Donk, sonje trè byen ke Bondye, menm jan ke li te restore lèzòm apre jaden Edenn avèk la chute d'Adam et Ève, Bondye wè, Bondye se te Kanaan l te chwazi kote malediksyon t ap tonbe pou l t al degaje l. Paske sonje ke Jezi se yon konminezon de pitit Kam yo avèk pitit Sèm yo ki vin bò Jezi. Donk, si w ta bezwen gen plis konpreyansyon sou sa toujou, ou an dwa voye poze kesyon sou sa. Donk, ou wè Bondye montre w nan dènye tan yo, nan Amòs 9 vèsè 11, li di konsa ke l gen pou l restore tabènak David la, epi li gen pou l repare lè brèch. Se sa k fè ke nou wè Bondye se yon reparatè de brèch li. Donk, ki vle di, nou wè vrèman ke Bondye, nan tout sa yo l ap fè, li gen pou l repare, li gen pou l retire tout mechan yo nan mitan bon. Ou kapab wè sa nan Matye 25, kote Jezi di li pral mete yon gwoup adwat li, li ap mete bouk yo agoch, ke nou sot mansyone bouk yo deja, l ap mete brebi yo adwat. Donk, nou kapab wè vrèman ke se yon batay espirityèl li ye, se yon batay lèzòm kontre dè zanj rebèl, dè vrèman dyab. Donk, se pa avèk frè nou n ap goumen. Gen nan frè nou yo vrèman ki rantre nan dyab, ki vin sanse e transfòme. Men tanke yo pa tounen dyab, yo pa tounen demon, kote ke se pi lougawou yo ye, ke y ap vòltije, pa gen espwa ankò menm, paske Bondye li menm, li kenbe avèk nou pou jiskaske nou ta tounen dyab nèt, kote nou ta fè sèman, nou di nou p ap tounen. Bondye pa pral pran nou, l tòde men nou fè nou mache. Donk, nou pral tounen nan lòt ekran an pou nou kapab tire yon konklizyon tou kout pou nou kapab fini avèk ou. Nan konklizyon an, nou gade, nou wè ke nan pozisyon Ayiti ye la, se yon sèl bagay ke yo kapab fè. Danyèl te nan menm sitiyasyon avèk sitiyasyon ou wè Ayiti ye la. E pèp Danyèl la t ap fè tèt di, menm jan w wè Bondye toujou di Izrayèl se yon pèp kou l rèd. E se Bondye sèlman ki ka fè yo mache anba baton. E se sa k fè w wè ke menm lè mesye yo t ale pou yo bati, yo t al bati les murs de Jérusalem, Cyrus te voye yo al bati les murs de Jérusalem, e pèp yo ki te nan zòn nan, yon pakèt nan yo ke se Samariten, tout mesye sa yo, yo te voye di wa Cyrus, Pa pran chans avèk ti pèp sa menm, se yon ti pèp ki rebèl. Bon, mesye sa yo, si w kite mesye sa yo pran yon ti pouvwa la, yo bati miray, bon, menm ou menm ou p ap kapab dirije yo. Se yon ti pèp ki te rebèl anpil, anpil, anpil. Donk, ki vle di ke akoz de rebelyon yo, Bondye te voye yo an esklavaj, Bondye te di tout moun fè pakèt nou, nou prale a Babilòn pou 70 an. Danyèl te pami yo tou. Se sa k fè nou menm ki la ann Ayiti, ke nou nan mitan mechan yo, Bondye ap pran swen nou. Paske lè Bondye kòmanse ap kraze, jis la ap sibi tou wi, men ou pa pe anglouti menm jan a mechan yo. Menm jan lè Bondye ta pral lage dife nan Sodòm e Gomò, li te fè an sòt ke menm Lò, ki pa te yon moun ki t ap mache vrèman dwat devan Bondye, ki pa te yon Abraram, menm Lò, Bondye te di tanke, anj lan te di, Lò, tanke w pa sòti la a fanmi w, m poko ka kòmanse lage dife, degaje w ale, ale. Donk ki vle di lè Bondye gen pou kraze, boule, ou mèt nan mitan yo, Bondye ap epanye w. Donk Danyèl, si w gade nan Danyèl 9, apati di vèsè 2, Danyèl te vin ap li nan liv Jeremi, kote Jeremi te fè pwofesi 70 an sa a, epi Danyèl te wè moman an te rive kote Bondye pral fè pèp la gras, 70 an ap fini. Donk, menm lè Danyèl pran jenou l, li kòmanse ap pale. Premye bagay Danyèl te fè, l te priye, te mande padon pou peche l ansanm avèk peche tout pèp la, paske pa gon moun ki pa fè peche. Peche pa lòt la kapab pli kriyan ke pa w la, l kapab pli pwanyan ke pa w la, men tout peche se peche. Youn kapab se touye l ap touye moun avèk gwo zam ann Ayiti, men ou menm avèk lang ou sèlman, ou fè yon fanmi antye pa kapab manje. Pa w la pi rèd, pito se yon bal ou te bay fanmiy la, ou antere li, tan pou kòmsi ou fè yon fanmi ap fè tout vi li, akoz ou fè yon mansonj sou li, ou fè papa a pèdi djòb li, epi tout timoun pa ka manje, ap pase mizè tout rès vi yo. Donk sa pi rèd toujou pase moun nan ki gen gwo zam nan men l k ap touye moun. Donk se yon sèl bagay, mesye sa yo gen krim yo fè tou, tèlke vyòl, nou fèk tande ke kòman menm gen yon kamyon, yon kamyon ki gen yon pakèt misyonè, misyonè etranje. Donk kounye a la, lè Bondye kite lòt pèp yo kòmanse peze nou, si gen Kanadyen, Kanadyèn nan yo, si genyen Amerikèn nan yo, epi pèp yo kòmanse peze nou, mesye sa yo k ap fè zak sa yo avèk zam sa yo nan men yo, genlè se zam nan yo pral bouyi. Yo pral blije bouyi zam lan kounye a pou yo manje. Paske Bondye pral sere boulon yo. Menm jan Bondye ap sere boulon pastè yo tou ki pè pale. Paske si chak pastè ki te genyen pwovizyon pou t al ede, si chak pastè nan chak kominote al mete yon seri de bagay tankou òfelina, al ede, si chak sa yo, chak legliz te kapab fè sa, timoun sa yo pa ta va tounen de gangstè, de gang, manm gang pi devan. Timoun sa yo ta gen, yo ta edike, yo ta gon bagay nan tèt yo. Men se zam yo ki sanse fòs yo, se avèk zam yo y ap viv, yo pa konn anyen, yo pa konn anyen de lwa Bondye. Donk ki vle di, pastè yo li menm, se nou menm k ap pran pi gwo kout frèt. Donk, mwen menm m pa sanse pi bon pase pèsonn, mwen menm se yon pechè m te ye, ke Bondye fè m gras. Men mwen menm m fè tout sa m kapab. Chak ane m Ayiti. M ale yon premye fwa, yo vòlè sa m genyen. M eseye fè envèstisman pou m kòmanse travay, yo vòlè. Chak sa m ap fè yo vòlè, m pa janm kite. Sa gen, depi an 2001 m sòti nan seminè, m Ayiti chak ane, y ap vòlè m. Men jiskaprezan toujou m pa janm kite sa. E m konnen Bondye gen pou kanpe yon gran travay nan ministè pa mwen. Donk tanpri, sonje ke Danyèl te pran konsyans. Li te di ke li menm li pa bon, pèp la pa bon, Bondye, men w te di nou, e aprè 70 an, ou t ap fè nou gras. Tanpri, fè nou gras. Donk, sa fè w konnen ke menm lè ke Bondye te tande priyè Danyèl, sonje ke Labib di w konsa, ke nan menm Egzòd kote nou sot li la, m te ba w vèsè yo. Bondye di ke ti malere yo n ap fè pase mizè yo. E si yo kriye a li menm, paske li menm se yon Dye ki gen konpasyon, l ap tande yo. Se sa k te pase avèk Izrayèl ann Ejip. Yo fè yon pil tan anba kout frèt, nan mizè. Men te gen yon lè Bondye di, c'en est assez, l kanpe, li di Moyiz, m tande kri pèp mwen. M desann vin delivre yo. Donk fèt atansyon. Sa se yon avètisman pou pastè yo, pou rich yo, pou sa yo ki nan gouvènman yo. E sonje, yonn soufri, tout ap soufri. Nou tout se frè, sè. Donk, sonje byen ke tout bagay te kòmanse a Kanaan. Kanaan, se li ki te pi mal, se la malediksyon ki te tonbe. E Kam te gen kat pitit. Li te gen Ejip. Li te gen Libi. Li te gen Etyopi. Li te gen Kanaan. Se Kanaan, se la malediksyon an te tonbe, men Kanaan se li menm ki Jerizalèm aktyèl. Donk, Ayiti p ap fini. Donk, pou sa ki panse ke Bondye fin fè tout bagay sa yo avèk Ayiti pou l lage li, e pou lage l nan men bandi, nan men asasen, e Bondye gen yon repons a tout solisyon. Donk, pran kouraj dans le Seigneur. Ke Bondye avèk ou. E a la pwochèn fwa n ap etidye Jenèz 24. Ke Bondye avèk nou.